Jou, sa pral depan de lè n ap gade ti videyo a. E m ap di mèsi ak tout moun ki deja abòne avèk chèn mwen an. E yon gran mèsi tou ak moun ki poko abòne. Yon moun ki poko abòne, m ap mande nou silvouplè pou fè sa. E pataje videyo avèk yon zanmi w, yon fanmi w, epi di l abòne. Mèsi davans. Jodi a mwen pote yon lòt ti videyo pou nou kote ke mwen fè ji spageti. Lè m ap fè ji spageti pa m nan mwen menm, mwen itilize un peu spageti, kawòt, pòmdetè, fig, epi lèt. Avèk sa mwen bouyi e engredyan yo, mwen bouyi avèk kanèl a netwale, yon ti sèl. Rete la, ret swiv ansanm avèk mwen, nou pral wè kòman mwen fè ji spageti. Ann swiv ansanm avèk mwen. Men ni, deja engredyan yo deja prè, m pral mete yo nan blendè, m pral blende yo, epi n ap wè kòman ji a ap vini, ok. Ji sa bon, li bon pou moun anemi, paske li gen kawòt, pòmdetè, epi li ede moun gwosi tou, si w pa gwo, si w seksi, li ka fè w gwosi, e sitou ou menm tou, si w pa vle pèdi pwa, ou gwo, ou pa vle pèdi pwa, ou gen dwa bwè l, men pa bwè l anpil pou w pa twò gwo. Ok, rete swiv la ansanm avèk mwen, nou pral wè kòman ji spageti pòmdetè kawòt la ap vini. Ok, m ap mande nou, pa bliye abòne avèk chèn mwen an, ban m yon like, ban m yon kòmantè, di m kòman nou fè ji spageti pa nou, epi pataje l avèk yon zanmi, yon fanmi. Dakò? Mèsi davans dèske ou pral fè sa. Rete swiv ansanm avèk mwen, n ap wè kòman ji a ap vini. Ok, men ji a, men kòman li ye. Li vrèman gou. Eseye n ap wè kòman li vrèman gou, ok? Se konsa mwen fè ji pa m nan. Men ni, lè w ap fè ji a, li pa sipoze twò pwès paske se pa labouyi w ap fè. Li sipoze yon ji kole w fè, ou pa fè ji, ou pa fè labouyi, li sipoze konsa. Ok? Lè w fè labouyi spageti, li sipoze pwès, men lè se ji, li pa sipoze pwès, ou fè ji kole. Ok?